Tout bagay anrejistre. Se ou menm ki te rele m sou videyo kòl, w ap esplike m pwoblèm ou. M pa t rele w, m pa t zanmi w. Se ou ki te rele m nan telefòn. Dayè, se pandan m live, ou rele m nan telefòn. Ti Kolòn, ou bon konn sa w ap fè a. Se lahèn ou gen, ou te rayi masisi a. Ou vin Ozetazini anvan Besti. Besti konn kijan pou l bat dlo pou l fè bè. Li òganize l pi byen pase w. Ou echwe. Jounen jodi a la, e sa k fè w te pase pa anba w al sèvi temwen pou w te ka fè l pèdi bagay li yo Ozetazini. E malgre menm si nenpòt bagay te rive l ou pa t ap janm ka rete nan kay li yo. M tande w ap pran pretèks mwen di si 2 zan de sela, 3 zan de sela. Wi, tout moun konnen piblikman ke mwen menm avè Mendel se kounya nou byen nou pa t byen anvan. Nou pa t byen e nou te pire ènmi sou entènèt la la. Donk sa vle di kounya mwen menm m pa gen pou m rejwe avè l paske m byen avè l a tout kè m. Wè sa m di w? Mwen di w li gen dwa pa pran m pou best friend li. Mwen menm mwen gen dwa pa pran l pou best friend mwen, paske depi w te gen antesedan move bagay te pase avèk yon moun, gen dwa moun nan gen yon konfyans li pa fè w. Mwen menm mwen gen yon konfyans mwen pa fè l. Men mwen di w konsa an se moman, li se youn nan moun ke m fè konfyans pase anpil nan nou. Paske tout lè w te konn ap di ou apresye m, ou renmen m, sesi m se ge ki edike, ki fòme a, ou te bezwen vin anndan salon lakay mwen.